telefòn la menn w ap plede pike l menn. Ou konnen menn, m gon ti ledi k ap pran tèt mwen la frè m. Prèske pa menm tan m pa gen pou m manje non menn. Chak jou yon ledi, ledi. W ap wè ledi sa yo kote w ap rive. Nan moman la frè m, ou konnen lè w gen ti sè menn, lè w gen yon ledi nan fò w pwofite pou sè w kapab pran kou k ap peye sa demen frè m. Se pa manti w fè non frè m. Nan moman la si w pa gen yon ledi nan men w frè pou w jere pou konn kouman w ap jere sa frè m. W ap pran atè wi menn. M ap di w yon bagay, w a konnen kote n ap viv. Kisa? Gen twòp entelijan k ap pase nan wout la la a. Yo ka jis prete telefòn pa w. Apre, yo jis pran nan men w. Pou telefòn mwen nan men yon nèg mande m prete l, m ka prete kòman pou l prete l pou l pran l lan. Si konsa w wè w ap cho wi, e w janm pa mete sa nan lide w ankò. Èske ou pran nan kou sa deja pou w di m sa? M pran nan kou sa deja. M ka di w sa w pa kwè men se si w ta wè pou w ta kwè. Men mwen menm ou pa wè. Si w te jwenn yon nèg ki te bon sou ou, mwen nèg pa ka bon sou mwen nan fason sa. Bon, si konsa w panse, w ap gen anpil pwoblèm. Nèg sa yo sou ekip yo la frè m, fè stil jiska bò la, ti telefòn ap pale, fè tenten. La wè m poze la mesye, menm si nou wè m solo men, m ap byen pase avè ledi a la frè m, m ap byen pase. Oh, la gen la, la gen la, gen la, gen la. Poze frè m, poze, poze, poze. Ah, se yon ti pwoblèm m gen la, m pa konn kòman nou ka ede m jere sa frè m. Ki pwoblèm li ye la? Monchè, yon tonton m gen lòt bò a. Depi m jounalis pa ka pale byen ak li lòt bò a. Yon tonton m gen lòt bò a. Se konsa sou kou yo ye wi. Non, monchè, ah, yon pèsonaj tankou m, monchè. Pèsonaj la pa make nan vizaj moun non. Ah, ah, n ap derespekte m mesye, n ap derespekte m. Vwala, misye di l ap voye kòb pou mwen, m te vle rele pou m mande èske li voye kòb la deja. Li pa menm vin fè m kado. Men, m pa fè moun nan lari konfyans, m pa menm rekonèt ou menm. Ah, monchè, patnè, goumen nou twa la menm, ah. Se pa gason, men se vrè menm sa m fè gentan frape l la. Fè rapid kòm se ti blòdè, ti blòdè. Alo. Tonton, ou fè transfè kòb la pou mwen deja? Ah, ok, ok, ok. Yo, poko fin pale toujou, men nou pa pale ak telefòn nan. Yo, sa w gen, pè la. Ki pwoblèm sa? Ou bay dosye nan men, ou bay, kounye a n ap di. Ou mande m lagè, ou mande m lagè. Li gon fè m rale pou granmesi a, mwen m pa janm konsa pou moun. Yo pè la men. M bezwen bagay m fonksyone nan n ap fè tenten pou pakèt bann chet kwè. Ok, pou nou rete bare la, mwen pa fout kalbas nou. Klere ke nou. Telefòn! Gade si nèg yo tap vini papa. M ap vann li pou 5000 goud wi. Manman! Woy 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 woy! Lavi a fò entèlijan pou fè kou sa yo. Chet, sak piti an m pa gen sou mwen non. Gade non, gade non ti Daniel kòman li pa jwe mesye. Ah, gade, kisa m ap fè la menm? Ah, Gade kòman m pran telefòn nan fasil mesye. Ah non. Shit man. Kòman m ta fè m ta pran telefòn sa nan men misye la? Ok, m konn ki may m pral jere pou si m ta pran telefòn nan. Paske m tande misye di fenk pran telefòn sa nan men w. E yon telefòn alamòd telefòn nan ye. Ou wè la a? Pa gen pwoblèm. Yo, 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 yo. Chèbè sa mwen k pral fè. Yo, je pou mwen fa. Leve men anlè bòdè. Fè m ba w la. Fè, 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 fè. Aba.